Monchè, e lè telefòn mwen vini, m ap achte chajè a pito tande menn. M poko achte telefòn, m pa ka menm achte chajè menn. Sa e lave mesye atè wi frè. Enben ok patwon, pa gen pwoblèm. Yo, n ap pale menn. Ya. Ya. Dalolo zanmi m, sa k pase? Sa w genyen menm, m pa konprann. Vin chita non. Ya, sa k pase? Se pa byen ap ansanm avèy la wi Serge ki t ap achte bèy yo nan men la wi. Ki ansanm avèy kòman? Ki epòk? Aprè m fin kite ak mari m nan, sa m di konsa, m pa t di w m te gen yon moun t avèy. Se misye sa w t avèy nan kay tou sa lòt jou te di m ki kraze telefòn nou tout bagay? K ap bat mwen an pitit. Oh, m pa t konnen bagay konsa. M konnen se zanmi mari w lan l te ye. Wi, li te zanmi mari m. Epi tou m konnen, wè, se sa m pa renmen wi. M pa renmen lè nèg yo ap maltrete fi yo konsa. M konnen mennaj misye e nan moman an la se yon telefòn li vin achte pou mennaj li. Ou konnen mennaj li? Wi, mennaj li se ti dam, ti dam ki te zanmi w nan, ti dam ti kout. Ki gen bèl ti fòm nan. Talè, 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 denigre plis pou mwen. Ti kout ki gen bèl ti fòm. Ti dam m te zanmi ansanm avèk ki te pran mari m deja a. Bon, kanmenm se li ki te pran, se li ou te bare avèk mari w la, ou t ap eksplike m sa a wi. Se li menm. Bon, li sot montre m li nan foto la. Antouka, bagay sa a se yon bèl fim wi. M pa regrèt m te ba misye kou a non. Sèl sa m konnen Dalou zanmi m ou ye men m pa konnen si se chwa yo pa bon pou ou si se m pa konnen si se pwoblèm men ou se yon moun m renmen anpil pase m pa gen zanmi fi wè nan moman la menm menm fi m poko gen kòm madanm m poko sou sa men ou m konsidere w tankou zanmi m tankou sè m tou ou konprann sa m di w la a vle di wè chwa sa yo m pa renmen yo ditou mwen m pa t konnen si se misye ou t avè nan kay lan la. Ansanm avèl, mèsi pou konsèy lan. Men ok, an nou pa kite nou strese twòp. Ki telefòn ou vle la? Pase. Ale, di se ou k fè chwa pou mwen, sa w ban mwen pwen. E an palan de sa, m te kite yon ti bagay pou ou wi, talè banm. Mèt chita sou biwo a, mèt chita. Mwen ou menm konnen si m pa pral ba w biznis la. Manman! Ya Dalou, m te kite telefòn sa spesyalman pou ou epi m ba w sa kòm kado tou. Mezanmi! M pa konn si w ap renmen l, bon. Se yon Samsung de kalite. Mèsi anpil, mèsi. Non, se peu de chose. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di, wè, m pa konnen. M ap pran randevou avè w nenpòt lè pou n fè plis pale, paske se fèmen m pral fèmen la pou m al benyen tout sa. Kilè n ap wè la? Ban m yon randevou la. Bon, ban m telefòn kounya n ap wè. Pale pitit, m ap mete nimewo w lan, m a rele w m ale. Enben oke. Pase akote wi. Ou konn peyi a pa twò bon. Wi. Ok. Chè mesye tit la byen saj wi menn. Men chwa li yo pa bon. Chwa yo pa bon ditou. Bon, m pa di m te ka pi bon men yon bèl timoun konsa menn pou gen lanmou menn. Antouka, banm ale m al benyen. Banm rele monte machin nan pou mwen. Alo? Ya gran frè, e ou mèt pote machin mwen pou mwen, m ap fèmen biznis la la pou m al benyen la. Enben ok, pa gen pwoblèm, nan 10 minit, ou mèt pote l pou mwen. Ya. Ok. Oh, sa k ap fèt, man? Oh, pardon. Bèl bebe anfòm. Men madanm, wi, nèg. Ya, mwen sa, bèl timoun nan. Ya, man. Monchè, m prè pou ou, wi, mwen, anpil lanmou, ou tann mwen. Sa vle di biznis la ouvè pou ou, tout bagay. Oh, ou gentan prè pou mwen? Ya, pa gen danje. Sa mwen avèk 3 F Store a, wi, nèg. Vin pran afè w, monchè. Rapid, rapid. Men, alright, bro. Ya, pa gen danje, papa. I will check you on your business, man. Alèz. Yeah. Bonswa, madam. Bonswa, pitit. Kòman w ye? Ah, pitit. Sa k fè w kontan konsa? Ah, pitit, se pa la mari. M ap vini la, m menm wè w pa wè si gen moun k ap vini sou ou. Bon, se pa bagay konsa, pitit. Nèg la ap pran tèt. Bagay la. Sa w jere menm? M pa konn la, pitit, m te deja di ke m pa sòti paske ou konnen misye pral vini, m pa konnen. Men m kontan wè w, paske lòt jou lè m te vini la ou pa t konsa non, men kounya menm m wè kè w kontan. Mennaj mwen sou kè, mennaj mwen sou kè. Bravo, m kontan sa. E sa nou bèl konsa? Ah. Sa moun ap fè? M swaf la, m mache la, ou pa gen dlo la, fè m gade souple. Ou konnen bagay pran? Ah, te mèt cho pitit, ou mèt ban mwen. Kot sa, fi sa ou menm nan? Gade, avan ale, on moun m sot pase lakay li m pa wè l, m pa gen lyen pou l, fòk gade men pitit. Kite m fè l. M ap al pran dlo a pou ou. Al pran dlo a pou mwen. Ok, baby. My baby boss. Ok. M pa konn nimewo a. L ap vòlè menm. Ou poko vin ak dlo a toujou? Dat tan sa? M ap vini cheri. Mana konplekse. Moun kay li ye. Ou gen fin pale a moun nan? Oh wi, li di m konsa ke li te tou prè lakay li a. Ou te oblije efase nimewo a? M ap vòlè l non. Se pa sa w panse a ou konnen. Si toutfwa m pa konnen kilè mari w ap parèt oubyen. Oh ok, m konprann sa w di a. Apre sa tout bagay anfòm. Tout anfòm. Fi a rete bèl. Ah non, tou fo bèl, sa fè m trangle a ti dlo. Ou menm tou ou bèl. Bon, w prale la. M pap sòti non pitit. Ou pap sòti pou w mete w bèl konsa? Non bon konnen m pap sòti paske m pa vle nan pwoblèm ak mari. Ebyen, m pap ka rete non. Ou gentan ale? Ou konnen m sot rele moun nan, m di m li tou prè lakay li, fò m ale pou m gentan wè ansanm avè l. M te kontan wè w, n ap pale yon lòt fwa ankò. Ebyen ok cheri. Dakò ma chérie. Mezanmi! Fi a pase, men m rete li pa rete. Li tèlman konn, genlè li pè m, paske m konn pale jan m konn pran mennaj moun yo. Genlè li pè m wi, li efase nimewo a. Mwen m pa sou sa non. Mwen kwè m ap konn bat. Yeah bro, banm 2 minit map rele w ankò patron, ok? Gad figi misye nèg. Yo, se bon ti visye w te ye menn. Yo ti rasta, banm baw yon bagay menn. Konprann non, pase ilèvre m te zanmi w, men kounya avèk yon moun serye wap pale. Konprann sa m di w la? Wè m pa nan kad ou ankò, lavi m chanje kounya menn. Yo m pa bezwen konnen sa se ou kap sa w vle panse a. Paspò m nan pa vre. Yo ban m di w yon bagay. Sa se enkonpreyansib. Si w wè si w panse m te vòlè kòb paspò w, mwen M pa ka ba w kòb la, paske wè m p ap rantre nan machin nan pou ou la. M p ap fè anyen kòb sou mwen. Wè, vin nan biznis mwen, m ap ba w kòb 10 paspò. Ah, biznis ou an. A pye, ou pale de biznis. Ah, yo toujou a pye, wi, menn. Yo, ban m di w bagay, wi. Ou pa pran konsèy mwen menm, non. Alèz, m toujou a pye, se vre, wi. Bay mwen pou m toujou a pye. Men kay mwen, wi, papa. Men m pa fè landjèz sou madanm a nèg. Men kay mwen, men machin mwen, wi, papa. Ok. Ou pa wè ou rete nan menm nivo a? Men pa bliye se landjèz w ap fè sou madanm a nèg ki fè ak bòkò. Wap jere, gade, wè. Si w te bò kote m la. E wè m pa pran mwen ti nèg. Wè, wè sa frè m. M ap fiziye w pou li tande, wè m tout sou sa menm. Konbyen ou ka achte yon zam pou fiziye yon moun? Ki kote? Nan mache nwa? Ki kote? Prete. Ou m ka prete l. Ou wè sa w renmen an, prete. Yo, wè mwen m pa nan prete ankò. Yo, wè m gen sa, m pa prete. Wè m gen kay sa, m pa prete menm. Bon, tout moun konnen. M pa menm jan avè w, brother. Tout moun konnen. Wè menm zanmi w gen bagay sa yo, mache fè landjèz bagay sa yo, sou fanm a nèg yo bagay sa yo, ou fè fanm a nèg yo kite yo menm. Yo, gade, wè konsèy m ap ba w la. Wè si w fè yon ti tann ankò, m gentan gen kontwòl zòn nan. M ka fè w fò soti la. Ti Felikè pa janm anyen nan vi l. Kounye a l vin konprann, vin pale avè m, vin bay. M pa oze w ye, m fon kòb sou ou, epi. Bay menn, bay rizib timoun. M pa gen dwa janm bi a misye ankò, misye pa moun menm. Baby m la wi. Bebe, dat m ap tann ou cheri. Oh. Babe, se sou zo. Pa pase m non baby. Oh. Depi yè m anvi wè w baby. Mwen pa tèlman anvi wè w non baby, m anvi manje w. Sa w cheri bebe. Sa w fè chou. Bebe, ou fè m fè jalou, m pa konn mwen ou bèl ou souri. Non, ou konnen depi m ap vin wè madanm mwen, se konsa mwen ye, m pa ka kache, m pa ka kite kè moun strese m. Bebe. Depi lè m rive nan vil la, m santi m alèz. Si mwen si m ta pran esplike w sa w fè pou mwen, yon ane pa t ap sifi. Serye? Wi. Franchman, baby, premye fwa m wè mwen nan. Èske ou ka pran nimewo sa? M pa pran nimewo sa, non, se m pa pran. Men ou pran apèl la vre. E ap la, m pa konn nimewo a. Alo. Oh, ou menm ankò? Tounen ak koze Ricardo sa ankò? Ki lòt nèg sa ankò la? Ki lekwe? Oh. Tèt chaje, m pa t konnen sa non. Gade, ban m di w byen. Pa rele m sou telefòn mwen pou jan de koze sa yo ankò. M pa gen tan a pèdi, oke? Oh, m pa pral di m ansanm avè w cheri. Oh, oh. Kiyès ou ye? Yo pa bliye w non. Bon, ou pi mal ke yon sachè dlo epi. Ah, m pa pral pèdi tan pou pale ansanm avè w. M plis anvi sa ke ou. Baby, kiyès sa? Pa touche m, pa apwoche m. Pa apwoche m. Sa w gentan gen avè m la? Pa manke ipokrit ou menm nan. Kisa m fè w ankò? M te kwè ou toujou ap pran pòz ke ou pa rekonèt Dala. Men ki Dala w vin pale de li la? Ki Dala sa? Lekwe pa kole sou mwen, oke? Men cheri. M pa t pou sote konsa. Pa manyen m Lekwe. Ah baby, bon sa w gen la? Kounye a w okipe moun k ap mennen nou nan divizyon baby. Ki moun k ap mennen nan divizyon? Kiyès? Gade. Bon baby, jan w konnen m, pou jan w konnen m renmen w baby. Pou jan w renmen m, epi w ap ban m manti? Ki manti m ba ou baby? Ou son ipokrit. E se sou son bon ipokrit karesan. Cheri pa kite moun mete nou nan divizyon baby. Pa kite moun mete nou. Lekwe pou m di w bagay, m pa pral pale anpil ansanm avè w. Fon jan pou soti lakay mwen an. Kòman sa baby? M pa di m pou sote konsa non gade. Ret a vakabon an. Kwè ou? Nan pita moun ou gen pou mouri tande. Kòman sa? Bon cheri m pa fè w anyen. Pa rele m cheri, pa rele m cheri. Kounye a ou okipe yon moun k ap fè tripotay. Lekwe pa pale ansanm avè m, pa pale ansanm avè m Lekwe, pa pale ansanm avè m. Baby, sa w ap di konsa? Kisa m ap di? Lekwe pou soti lakay mwen fè m. Ah? Lekwe m pa pral pale ansanm lakay mwen deyò. Gade yon gèt. Gade. Soti, soti, soti la. Soti la. Baby, kite m pale avè w non, baby. Bon, pou jan nou soti la byen pwòp la nan. Ale, pa manyen m, pa manyen m, Lekwe. Pou jan nou sot byen pwòp la, n ap pale. W ap sal mwen, de mwen w ap sal mwen. Oh. Nan ki eta w gentan vini la? Kòmsi, sa vle di ou pa t janm renmen m vre? On senp pawòl on moun, on senp pawòl on moun di w nan telefòn nan ou gentan. M ap rele mwen, mwen fè kadejak pou m la. Ah. Non, Deyò, deyò, pa vin ankò. Chen. M sèl vin fè Dala rele m nan telefòn vin joure m pou nèg toujou. Bagay sa ban m pwoblèm wi. Se chans m pa gen menm a mennaj. M pral oblije rete a sèl mari m. Tèt mwen gentan ap fè m mal wi, m al yon ti dlo m bwè. Men nan kisa m pran la Letènèl? Men depi nèg la fin kouche m nan m ap rele l m pa ka jwenn. Bon m eseye nimewo a yon dènye fwa ankò m wè. Kounya sa m dwe fè la? Kounya Leco ki mete m nan tout bagay sa. Nou t ansanm n ap viv byen pwòp. L al fè tenten. Men kounya ki fè m al pran vye nèg sa la, men kounya m ap rele l fin kouche m, men m jwenn m pa ka jwenn li nan telefòn, genlè li dwe bloke m. Bon, sa m nan fè la? M ak Lekwe, m ap jwenn ak Lekwe. E li k mete m nan sa m ye jodi a. Cheri, cheri, m ap rele w tout sa ou pa konn poukisa? Hein? Ou konnen mesye? Sa si m konnen. Hein? Kisa w konnen m di w? M ap pale ansanm avè w, ou ta koute m, hein? Ki bò w te la? Mwen pa la menm. Mwen pa serye, pou jan w ye. Tout koze konsa? Moun ka di, di mwen cheri, hein? Poukisa? Ki jan w ye, di mwen, hein? Anmwey. Kòman anmwey la? Bon, moun la rele anmwey. Koute m non, baby. Bon, mesye, konn bagay. Ou wè tankou mwen. M pa bezwen pou w fè twòp djòlè pou m di w bagay. Men, m tèlman renmen w paske se plizyè fwa ke m pase la mwen wè w. Ah, ok. Ki nan sot nan bagay sa yo. Ou konprann? Ayiti, si w avè m, ou mèt kwè m, tout bagay ou asire. M prè pou fè tout sa m fè pou vwayaje, tout sa w fè m pou. Men se m pase rive lakay ou m vle men. Kòman sa ou pase rive lakay ou? M pase rive lakay ou m vle men. Ah. Ban m nimewo telefòn ou, silvouplè. Non. M ka pale plis. Silvouplè. M rive lakay ou m mèt tounen. M mèt tounen pou lakay ou. Ah, ok. Fè sa pou mwen. Rete! Wè! Ou konn misye? Ou anfòm? Ou konprann? Ou konn misye? Ti boulout te banm gwòs la wi menn. Rete. Ann rantre. Fè efò, fè efò pou rive. Fè ti efò. Kote w jwenn ak ti vòlè sa menm? Lòt bò la m kwaze avè l wi. Mwen fè efò pou vye, pou vye pa pran. Ale fè efò, fè efò. Ale fè ti efò paske m.